Pa panse m pral fè zen pou ou. M ap pran kòb la, m p ap fè okenn zen. Paske m pa ka mande w 1500 pou w ban m 300. W se yon moun ki derespekte gran fanm. Yes. E fò ta di w te pran dlo sal ou voye nan vizaj mwen, m p ap di w anyen, m ap di w anben oke voye l sista. M pa gen dwa janm fè. Se sa k pase Tati Vovo. Tati Vovo rele m, li konnen se yon mazigwèl menm jan a larèn mwen ye. Mazigwèl pa trayi mazigwèl. Mazigwèl pa pale mazigwèl malo. Si w wè yo nan yon kont jodi a, se plan batay yo ki konsa. Mazigwèl pa trayi mazigwèl. Mazigwèl pa pale mazigwèl malo. Si w wè yo nan yon kont jodi a. Se plan batay yo ki konsa. Mazigwèl pa pale mazigwèl mal. Mazigwèl pa fè moun pou mazigwèl o. Si w wè yo nan kont jodi a. Se plan batay yo ki konsa. Si w wè yo nan kont jodi a. Se nan batay yo ki konsa. Mazigwèl pa pale mazigwèl mal. Mazigwèl pa fè moun pou mazigwèl o. Si w wè yo nan kont jodi a. Se plan batay yo ki konsa. Si w wè y ap joure avèk lòt. Se plan batay yo ki konsa. Ban m mete telefòn nan sou silans. Paske m pa ka fè tan nan. Ban m di yo. Tati Vovo rele m, li di m, o Tati, men larèn ap anmèyande m wi. M di e vre? M di sa l di w? O, li di m sesi. Mwen di voye 1500 dola ban mwen. Pou m fè larèn pa janm fè sa ankò nan lavi l. O Tati, tout kòb sa m ap voye 500 dola pou ou. M di e 500 w gen? Wi Tati cheri m, m di voye l. Pran 500 dola a, m pa gen dwa janm joure larèn pou Tati Vovo paske Tati Vovo derespekte m antanke gran fanm. Li voye 500 dola ban mwen pou m fè zen mazigwèl pou li. E 500 dola sa m pran l, m al nan mache a, m achte epis, s on monnen epis Tati Vovo ban mwen. Paske 500 dola fò frekan anpil pou lonje 500 dola ban mwen pou m fè zen pou ou. Paske gran fanm pa fè zen pou 500 dola, se malerèz ki fè zen pou 500 dola. M pran 500 dola, m pa gen dwa janm fè zen, m pa gen dwa janm di anyen mal pou ou paske ou frekan anpil pou lonje 500 dola ban mwen. Paske monnen epis sa yo, m pa gen pwoblèm ti monnen epis sa yo. 500 dola lè m al nan makèt la, m achte pwawo, m achte lay, m achte pèsi, m achte piman pou m blende pou m fè epis. Se monnen epis yo ye. M achte 2 ti grenn magi pou m met nan epis la tou piti. Se monnen epis yo ye. E menm jan avèk zen Christine nan, Christina, Christine oubyen Christina, bon m gentan bliye non moun yo. S on pil medam ansanm yo ye. Kounye a la genlè madivin gason an bezwen bay madivin fanm nan yon ti komès, l achte komès pou madivin fanm nan. Lè nou t ap fè piwèt nou, m pa t konnen, m pa t zanmi nou, m pa konn anyen, n ap fè zen Ayiti, Nouyòk, zen Brezil, Chili, m pa konn anyen. Nou pa jwenn cheve, nou pèdi kòb, nou pèdi cheve. Li rele m nan telefòn, Tati Mendel, men m nan yon gran zen la, gran zen bikoz. Premyeman, fi a mande m pou m al fè live sou Instagram, yon bagay m pa janm fè. M ap sitèlman, m ap esplike nou zen an byen wi. Li di pou m al fè live sou Instagram. Mwen di, oh cheri, m pa konn fè live sou Instagram non. Mwen di se sou Facebook mwen fè live pou 1500 dola sou Nan Zen. Li di m konsa, se sou Instagram ti dam ki nan kont avè l la ye. Se sou Instagram mwen sipoze fè zen an. M di, anben cheri ou gentan la pou 2000 dola. Paske zen Instagram pi chè ke zen Facebook paske mwen m pa abitye nan pede fè live sou Instagram. Sa vle di se yon bagay mwen pral premye fè nan lavi m oubyen m pral rann ou sèvis ou la pou 2000. Li di m oh Tati tout kòb sa m kwè l voye 205, li di li gen 250 dola la, li pa gen anpil kòb. M di anben voye 250 dola kòm yon down payment. Li voye 250 dola vrèman vre m pa ka bay manti li voye l nan yon segond li gentan voye l antre nan zèl mwen lontan e sak fè mwen se zèl m itilize paske moun nan pa ka rele bank pou l cancel anyan. Kounya la pitit m ap ret tann rès manman lajan. Fi a ekri m o epa w poko moute live m di oo m di cheri 250 dola w ban mwen wi sè m li di anben ok tati m ap rele w talè. M di pa gen pwoblèm. Kounya la, fi a pa janm rele m. Kounya gon kouzin li ki ekri m, o Tati Mendel, se kouzin mwen an ki ba w kòb pou zen an. Mwen di e vre? Li di wi. M di ok. Li di ni mwen tou, ti dam nan vòlè kòb mwen tou. M di o waw. M di ou menm, kòm li menm li gentan fè yon pri avè m, ou te voye 500 dola ban mwen. Li di o non, m ap pran woulib sou kòb kouzin mwen an. Ou konprann? Li di l ap pran woulib, s on pil malerèz. Li di m l ap pran woulib sou kòb kouzin li an. M di, oh, wow. M di, ok. Nan kè m, mwen di, wow, ok. Paske ou konnen lè w ap fè zen an, dèfwa w pale nan kè w tou, e pa tout tan w pale a bouch ou. M di, oh, w ap pran woulib sou kòb kouzin ou an. Ok, kounye a ou pran m pou yon malerèz. Kouzin ou an ban m 250 dola. W ap pran woulib sou kòb kouzin ou an, sa vle di ou pran m pou yon malerèz. Wow. Bon, li menm ti monnen l te ban mwen an se yon monnen Fabuloso. M achte de twa Ajax, de twa Fabuloso, yon boutèy Klowòks. Se yon ti monnen pou pase twal mouye l te ban mwen li menm. Kounye a m pran 250 dola m ba Dina. Kounye a m rele mèt zen an ki se manman vòlèz la, vrèman vre ti dam nan vòlè kòb yo. Nou konnen m sispann bay bagay yo jan yo ye a. Nou konnen fò m bay bagay yo jan yo ye a, men pitit vòlè pa trayi vòlè parèy nou. Èske w konprann sa m di w la? So, kounye a la pitit, yo ban m tout non ti dam nan ki rele Lori oubyen Lora, m pa sonje non yo te ban mwen an. Christine Laurie oubyen Laura, Christina, m pa sonje, nou sonje non moun yo pase m paske zenyèz nou ye nou pa ka bliye zen sa, zen lè Ralph te fè a. Kounye a la pitit lè m rele mèt zen an, m gentan balanse mèt zen an, m di mèt zen an men sa m jwenn, men sa m jwenn, se gran zen tribinal, se gran zen depi l fèt pitit ou tou pèdi, ou tou pèdi lavi w sou Facebook, moun p ap follow, moun ap unfollow ou, w ap nan gwo zen bikoz, w ap nan gwo pwoblèm, mwen bay mèt zen an pitit pase genyen. Mèt zen an pitit li pi vòlè pase m wi timoun. Men map leve de men anlè. Mèt zen an pa sobo l pa bade. Mèt zen an pa eyap. Moun ki vòlè kòb la. Medam, lè m balanse mèt zen an trip, ou konn wè lè w balanse yon moun, moun nan gentan pè, moun nan di e vre tati Midnèt, yo pral sal imaj mwen, yo pral sal imaj mwen, ki zèl ou, moun nan gentan nan telefòn li lontan pou l fè yon ti kòb ban mwen, ah ah, eh eh, m resi jwenn yon vòlè k pi rèd pase m timoun, men m goum avè l, hum. Mèt zen an pa eyap, li di m konsa, yo te mèt te moute live, sa p ap retire anyen sou mwen. Kè m fè fat. M di, oh oh. M di, men kaka sa genlè pi rèd pase m. M pa di l anyen. Nan pita, m voye yon screenshot lòt medam yo ap pale avè m ba li flap. Nya mèt zen an konn sa l fè? Olye l pè, ou kwè l pran screenshot la l poste l, li fè yo konnen kounya se zanmi Mendel li ye. Menm ki al pot Mendel plent pou li. Li pa pè. Mendel pa pral fè anyen. M di waw. M gad anwo, m gad anba, m gad anlè, m gad atè a. M kreye yon lòt taktik, m rive sou li. Pich! Enpi tou cheri fi a pran presyon. Pa! Enpi tou fi a voye 2000 dola ban mwen. Men 2000 dola pa fè l pè paske se kòb moun yo l vòlè a l ban mwen enpe ladan l. M manke pa jwenn kòb nan men fi a wi. Mwen manke pa jwenn anyen nan men fanm nan. Kounya la pitit m bay fanm nan yon dènye pwent si! Fanm nan febli. Flap! Epi tou fanm nan voye 2000 dola. M di m pran yon salòp. Ou pa ka panse w vòlè pase m paske mwen m se moun ki gen doktora nan vòlò. M gen doktora nan vòlò, m gen tou lè piwèt, m gen diplòm, m gen sètifika e m gen lekòl vòlò pou moun vin aprann pou yo vòlò. Èske w konprann sa m di w la? Ou pa ka montre w pi vòlò pase m. Kounye a cheri, fi a ban m 2000 dola. Kounye a lè fi a ban m 2000 dola, m di lòt malerèz la ban m 250. M p ap ka vin pale mal de gran fanm ki ban m 2000 dola. Fò m respekte yon gran fanm ki byen peye. Kounye a, sa m te di m t ap fè, m t ap fè yon live. Gran fanm ki byen peye a, m t ap fè l pale pou l esplike zen an. Aprè sa, m t ap rele malerèz yo ki te ban m 250 dola pou m fè yo pale. Malerèz yo gentan al nan Ralph. M di, o, malerèz yo al nan Ralph, e bon zen. M di m pral gate zen an. Pral gate zen an. M rele nan Ralph. M di Ralph, okipe moun sa yo k ap pale a. Men kòman zen an ye, men kòman zen an ye, men kòman zen an ye. Nya malerèz la panse l ka fè m wont nan live Ralph la. O, m te voye 250 dola bay Mendel. M di cheri 250 dola w te voye ban mwen e 250 dola Fabuloso paske m te gen pou m al pase mòp lakay mwen. M achte yon boutèy Fabuloso, yon boutèy Klowòks. Epi tou m achte yon ti spray, m achte 2 bwat Ajax. Ou pa t voye kòb pou m te fè zen. 250 dola pa fè zen. Pandan l ap pale, m di e malerèz fon pe gran fanm ap pale. pitit. Mon malerèz ekri m maten an, m tande l gon zen la, m mande l 1500 dola. M tande li genyen, li di m la, li gen 500 dola. E se zen mari l ki kite l ki vòlè kò. Mari l kite l, mari l vòlè. Yo si tèlman bouzen. Ou poko gen 2 zan, ou poko gen 1 an on nèg, yo gen 3 mwa renmen. Epi tou depi moun nan gen 3 mwa renmen se mari l gen. Mezanmi wo. Fò ta di mwen menm ki al devan pastè a, pastè a marye m, met bag nan menm nan, fò ta di son epav mwen. Fò ta di son epav mwen. M al devan pastè, pastè di m di wi jiska lamò. Mwen di wi jiska lamò. Garçon mete bag nan men mwen, mete bag nan men garçon, fò ta di mwen m son epav. Yo gen 2, 3 mwa renmen, o mari m. Nèg la al met non nèg la nan account li. Medam, nou pa mande m koze, malerèz la rele m maten an l ap kriye, malerèz la ap plere.